Mwen menm avèk Rutshelle, a yon epòk, nou te best friend. S on moun ki te konn ban m pitit li mennen lekòl pou li, s on moun m te konn al lakay li, m te konn dòmi lakay li, li te konn vin lakay mwen. Ayiti Cœur de Femme, nou te best friend. Men gen yon bagay ki rive antre fanatik, e fòk nou konprann sa, m te piti m pa t konprann sa. Anpil fwa, ou gen dwa gon pwoblèm ant de zanmi. Sa pa vle di ke mwen wete valè ke w genyen antanke yon atis, antanke yon moun k ap travay nan kominote a. M te vin gon ti pwoblèm avèk Rutshelle ki se yon pwoblèm pèsonèl. Sa te vin fè ke for some reason li te pran entènèt. Fanatik Rutshelle Guillaume, fanatik mwen, yo te ap go into it. E alepòk, Rutshelle te lontan, bon, jiska prezan Rutshelle fò anpil sou entènèt la. So alepòk li te vrèman di pou mwen. E sa k fè w ka konnen sa, Tiko, paske ou te nan staff mwen, ou te nan vant mwen, ou te konnen ke alepòk tout pwoblèm ki te gen ant mwen avèk Rutshelle yo. Pandan m ap grandi, aprè tout tan sa yo, mwen wè tout efò ke m fè pou m travay, m di tèt mwen, wè Rutshelle, e m di sa nan plizyè entèvyou, m gen dwa gen nenpòt bagay pèsonèl a Rutshelle, men wè respè l antanke atis, antanke fanm k ap travay, m ap toujou wete chapo m devan l. Poukisa? Lè ou kòmanse pran ti gout dlo pou mete lakay ou, lè w pote galon w poukont ou, ou konn valè chak gout dlo k gen nan dwoum. M.